avè l epi moun sa ankò vin touche m, yon seri de koze avè w. Ou pa konprann bagay yo ka demache. Se sa k fè l vin pi vit. Ou pa konprann? M ta byen renmen rekonèt kouzen. Ebyen kouzin, m prale nan frijidè a m al pran ti ji m ka bwè paske. Ebyen ok kouzin. Konnen depi talè m ta sot etidye. Hey, konn jòj. Ti bouchon, ti bouchon, ti bouchon. M gen plan pou ti bouchon sa a. M gen plan. Pa t fè kouzin pou konn jòj. Ti bouchon sa se mwen ki pou met nan bouch mwen. Antouka, m ap tann ti bouchon an. M ap tann li, m ap tann li. Se yon kongo nou nan bouk la la. Jan m konnen m bon menm. Atè a la pa gon ti grenn ki pase la bay pou m met may atè a la. Bagay yo raz lan menm menm. Oh! Frantzo! Oh! Jerry, ki van k voye w la? Sa ki la wi Gory? A pa nan atè a la, zo. Sa ki la, zo? An nou papa. Fè ki van k voye w la? Ou konnen se jodi a, bèl wikenn nan. Nèg ap pwomene wi. M poze m la, papa, m ap bat lari a la, m gen lajan machin mwen. M vin nan bouk la la wi. Sa k cho menm la? Sa w konnen, nou poze n ap etidye papa. Ah, jan m la menm ba yo bèl lanmò. Ah, sa w konnen papa, nou fè efò ki bò sa fè. Pil linèt, bay. Bay, tout jèn k ap regle la. Ou konn depi lontan nèg toujou ap jere prestasyon papa. M pa jwenn ou pou m bwase w. E aprè ou menm. Ou ban m vag nèt menm. Ah, pa vre, ou konnen ba on big mwen, on wi mwen ba. Men sa k pase, sa k pase, konbyen fanm ou ye nan bouk la ou menm? Monchè, kòman m di w sa papa? Ah, patnè, pa ban m manti non, men m konnen ou menm depi lontan, patnè, men m konnen w batman ou ye. Fwa pase yo men, pandan m santrevil konsa papa, m kwaze a yon bèl demwazèl men. Lè m abòde manzè. Se nèg ki beni monchè. Lè m abòde manzè papa, manzè di m l ap sot nan kou bagay sa yo. M kominike a manzè, m pran kontak, men malerezman men, m pa jis pale avèk manzè aprè men, koz telefòn mwen pèdi men. Tèt chaje men, tèt chaje. Ah, ou jwenn yon ti grenn la ou kite telefòn pèdi la menm. Ah, e pa fòt mwen, m te an vwayaj men kounye a telefòn mwen vin pèdi papa, kounye a m pa gen chans pou m antre an kontak a manzè yon dezyèm fwa menm. Jerry, Jerry, se la papa men ta di w chache l ap chache wi men. Se, lavi a fòkè man. Non peyi, maladi pa janm fini. Bay kowona, kowona, kowona man. Pa konn kote ou ta fèt, ou ta soti. Okenn zanmi ou pa jwenn, tout nèg an konfinman, pwoblèm. Bagay yo vrèman fòkè. Bon, se lavi paske pa gen le chwa non. Life goes on. Easy One peyi a. Oh oh! Mafya sa k gen la? Frè m, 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 kòman nèg ye menm? Sa va nou papa, sa k pase? Ah, ba nou poze frè m. Se, a nèg yo gwo vant y ap fè nèt menn, sa k pase menm? Men Izo pa piti tou non. Ah, ki sa, monchè. Gad fizi mesye, gad fizi, gad fizi. Sa k pase menm, kòman nèg yo ye menm? Monchè, nèg la n poze menn. An palan frè m, m te kwaze ak Ziko wi. Kilè menn, kilè Oh, bon m kwaze Ziko m mande pou ou. M wè Ziko e wòl de tchong li l ap Epi ki jou ma Ziko, Ziko pa di m sa non menn. Ah, M jwenn li, m te kwaze avè l. Bon, nan yon sware pandan m t ap sòti epi m tande moun nan rele Izi. Lè m gade m wè Izi, m di, bon, m wè misye kòmanse vre, m wè misye te sexy nèt. Men, nèg sa, nèg sa e lari a l ye. Misye, oh, misye te vi lari l ap fè wè. Monchè. Bon, e ou menm m konekte tou serye kounye a kòman sa ye? Monchè, m konseye misye papa, paske ou konnen, vi lari a pa fin twò bon. Misye di men wòl pastè m ap regle, m pa nan vi lari a pa fin twò bon. Bon, kite yo di nou sa frè m. Piske se nan lari a nou rete. Paske miltipliye fi nan vi nou pa enpòtan. Non, wi. M pa nan jwe pou zendri a. Kòman fanmi la ye menm? Trè trè byen gras a Dye, ou konnen n ap lite. Sa nèg fè menm? Si nou m ta pran tout twonpe manzè monchè. Se sa m konnen, ou kontan bay kado menm. Wè, ou kontan bay kado menm. Tout level la chanje. Wè, pandan n ap pale a, wè, pandan n ap pale la, paske bon, se fanm nan m gen avè l, kite m leve non menm. Ketia, silteplè. Oh, Ketia. Ah, mwen rekonèt manzè menm. Rekonèt manzè monchè. La belle, s'il te plaît. Bien. Pa gen pwoblèm. Yo, mwen menm Jerry papa, ou konnen mwen m leve ak granmoun. Bon. Mwen so. E pa cho non, men n ap kwaze. Pa cho. Ou kontan kwaze, frè? Mwen love. E so, m kontan pou m rankontre w yon dezyèm fwa, malgre m te pran nimewo telefòn ou, m pa t jis m aple w pou telefòn nan pou m peye ti bagay sa yo, m te an vwayaj, aprè kòm wè tout bagay trankil. M toujou pale de sa, paske yo te pran nimewo telefòn mwen, m pa janm pale, m panse se lòt bagay ki fè m pale. Non, se koz telefòn mwen te pèdi aprè m te kwaze w t ap sot an etid, bagay sa, kòman lekòl ye? Ah, tout bagay anfòm, gras a Dye. Sa vin deranje m la menm. Dat m fè lari a la menm, yon ti grenn atè a la m ap peche la menm. Dat mwen menm nan lari a la menm. Misye vin deranje m la, m pa konn kot misye soti non menn. Apre sa yo, kisa w fè menm? Ah, ou konnen. M ap panse pou meyè, so fò gen serye. Kòm ou di w te an vwayaj, kòman vwayaj ou te pase? Èske tout pase byen? Bon, vwayaj la te pase trè byen gras a Dye, sof ke telefòn mwen te pèdi, e sa k koz m pa t antre an kominikasyon avè w, e w a eskize m. Ok, m toujou pale de sa, men m panse se pou fòm ou te pran nimewo telefòn mwen, paske m wè w pa janm rele m. Non, se pwoblèm nan, telefòn mwen te pèdi, so, se pa t pa eksprè. Se ke m di w, m panse ke m te ka trouve w sou plas la jodi a. Non, mwen li fè lè a trè bèl, m vin la, m vin pran ti van, m pa panse se mal ke nou ta fè. Mwen, sa vrèman epate m lè m wè w pase. Bon, m vrèman kontan pou m kwaze w yon dezyèm fwa sou pasaj mwen e sa fè m plezi, m retwouve ke ou trè bèl, ou trè joli, so felisitasyon pou elegans sa. Bon, m p ap tèlman rete non, kòm ou di w pa gen nimewo telefòn mwen, se si ke kontak mwen pèdi tou, m pa gen pwoblèm pou m ba ou l ankò. Wè, e bon, toutswit m te gen chans achte lòt telefòn, pa gen pwoblèm, nou ka ret an kontak, ou ka ban m nimewo w yon dezyèm fwa e. Se trè enpòtan nan antre an kominikasyon. Nimewo mwen, silvouplè. Ok. Deja ou konn non deja, wi, pou non. Wè, e non, se deja pa gen pwoblèm non. Donk, mèsi, se trè janti. E m p ap twò kenbe w paske m pa konn jis ki bò pou rive. Ok, m byen jwe, wi. Ben, dakò, Stecha. Ale, byen, Merci beaucoup. Dakò. Waw men. M pa t panse m te ka kwaze avèk Stecha sou plas la non. So, lè jou chans ou men, tout sa w pa panse toujou rive menn. Gade kòman m kwaze frè m so. Osi m pa t menm panse non papa. Stecha gon elegans m pa rayi non menn. Demwazèl sa chak lè m kwaze l toujou byen abiye, byen kanpe menn. Waw. Stecha, fò m rive sou manzè kanmenm wi. Erezman m gen nimewo l m ap antre an kominikasyon avè l. Waw! Li kòmanse fè fredi sou plas la, m ap kwaze bagay sa yo e yon lòt fwa si posib m a tounen sou plas la ankò. Sa pase menm Izi, èske ou marye menm? Ah bon, fè bagay sa yo lontan men Ziko menm di m kwa wi depi lontan e wòl pastè m ap regle bagay sa yo. Monchè l bon lè w gon fanmiy men fanmiy lan enpòtan menn paske fanmiy lan avan tou. Ou konprann mwen? Finalman m konnen w te tou a la rechèch mwen kounya la ou jwenn youn. Monchè ou konnen nèg gen travay la menn li enpòtan menn pou kounya menn pou nèg ta gen yon vi nòmal menn. Stab. Sa m di w la menn wi menn fò m gon vi stab menn. E monchè m gon demwazèl m wè menn. Demwazèl sa li tèlman sedwizant menn. Enben si w di m sa, li gentan, li pran w deja menn atire w. Li gen tout kalite yo pou mwen. Paske ou konnen nou ka wè li gen kalite pou l avè nou. Pafwa, ban m di w, pafwa sa w konn wè, e lè w ap gade a de je w, lè w pral viv yo, de bagay diferan. Ya, ya, paske sa n ap chache a nou menm se bote enteryè a n ap chache. Wè, men pafwa. Ou konprann mwen menm? Men, m gen mal lakay li nan jou yo, m gen mal lakay li nan jou yo. Ebyen, tout bagay konkli deja. Bon, li enterese tou, wi. Ou konnen li lekòl, li ap etidye, men. Sitou mond lan manke gason deja. Non, mond lan pa manke gason non, papa. Nou tèlman fè medam yo pa kwè nan nou, men. Tèlman fè medam yo pa kwè nan nou, papa. Medam yo sou kou tou, pafwa, Fifi. Pafwa ou ka fin konbine a moun nan pou mennen yon vi nòmal, apre ou tande, bon, swa l ap ba w pakèt pwoblèm, se pa t sa l te swete, san rann kont lakay pa l, li pa, ou konnen fanm, verite pa janm soti nan bouch fanm. Non, verite pa janm fasil, verite pa janm fasil pou yo. Se pa sa yo ta swete. E m ap di w sa, wè nan yon relasyon, gason pa janm gen rezon nan yon relasyon. Non, nou toujou gen. Depi lasosyete ap jije, gason pa janm gen rezon. Men bon, li toujou di w fanm inosant, l ap, sitou konpòteman a lenteryè, a leksteryè, dirais-je. Y ap di w, a jan m wè manzè la, bagay sa yo, timoun, gad nen ap fè l pase mizè, bagay, epoutan se lè li pase yon premye, kounye a l pran yon dezyèm, li dekouvri yon twazyèm, kounye a l kòmanse nan ekip foutbòl l ap fè kounye a. Epi non, pa di tou. Oh wi, e nan ekip, depi w nan premye, w nan dezyèm, twazyèm, se ekip foutbòl, fò w degaje w pou chanpyona, si w pa enskri. Monchè, l ap viv avèk yon kouzin li menm. L ap viv avèk yon kouzin li, men m pral lakay li. Men paske m enterese anpil. M enterese. Bon, m ta swete ke se pa foli menm. Paske m vle byen kondisyone lavi m menm. M vle byen kondisyone lavi m menm. Paske ou pa ka rete deyò a menm pou nan plizyè fi menm epi laj ap avanse, ou pa ka gon timoun menm. Bon, m di w, ou konnen pito mize nan wout pot bon nouvèl. Wi, men m nan wout la lontan tou wi. Men ou nan, e wout la k long. Nan wout la lontan. E wout la k long. Nan wout la lontan tou wi, freo. E wout la k long, w ap rive menn. Wi, men konbyen pitit nèg gen la, nèg gon senti si yo. Men tenten. Enben kounye a la, e chak mèkredi m fè madanm mwen konn se. Yon sèl demwazèl monchè, Tama. Yon sèl demwazèl, Tama, epi n ap wè menn pase fè 2 pitit, jan sitiyasyon sa ye la menm. Monchè menn, e sa ke m gen m ba laziko menn. Fò m ba laziko. Paske wè, e lè w nan plizyè fi menn, ou ka fè pitit avèk plizyè manman. Li p ap rantab pou ou tou. Rantabilite a p ap bon. Li p ap bon pou ou menm. Donk sa vle di, sa ke m toujou di Ziko, pito ou oryante tèt ou pou gon moun ou konnen ou ka fè yon vi avè l menm. Si gon bagay ki vin rive pi devan. Men sa ke majorite, pa sèlman Ziko, men majorite nan nèg yo, w a flè daj, w ap kouri sa e la. Chemen w devan. Ziko a gen kòb nan men l tou. E sa k genyen an wi. Bon, frè m, lajan pa fè bonè. Ou konn sa? Gen anpil moun ki gen kòb ki pa ka viv ere, lajan pa fè bonè. Lesansyèl sè ke nè a pran yon fi, sa pa kale ou pran yon lòt. Men ou konnen laj ne définit pas l'expérience. Bon. Sa vle di, li ka manke ti eksperyans tou, ou konprann? Bon, se eksperyans l ap fè la wi. Se lè l pran kou, kounye a l ap vin aprann, paske lavi a se konsa li ye. E gen kou pran, gen kou pran anvan pou retounen sou men w, lè kè w fin brize frè m. Ou ka tou egare tounen katrad wi. Pa manti vre non menn. Monchè Izi se enstwiksyon m ki di m pase la, m pase la bon reyèlman m kwaze avè w menn. Monchè menn, se poze m poze m la, yo di akoz bagay maladi a menn, moun pa. Ah maladi sa ap fè ravaj vre men freo, kilè n ap pran kò menm? Bon m pa konnen menn, m poze m nan bren an. Men fò nou wè, fò nou wè, fò nou pale Ziko menn. Non, m ap pale a Ziko freo. Di misye pafwa se yon kliyèt ki gen maladi lè kè a pran kou anvan l leve frè m. Non, m ap pale a Ziko freo. Ok frè m, m kontan wi. M kontan wi. Pa pase m. N ap pale freo. Yes. Bon, m pa janm wè misye. M ap konn sa nèg yo grenn pa grenn mezanmi. Lòt jou m kwaze a Ziko epi kounye a m kwè gen lòt m ap wè nèg yo, nèg yo. Bon. Ouf lavi! Lavi a fòkè wi. Men gwo jodi dimanch, olye pou Carly ta rete nan kay lan pou l ta ban m love lan, l pito m ap mache, l pa menm rete nan kay lan pou m oblije vin pran ti plezi m la. Manman nèg Jezi. Menm ti sòti l p ap mennen m fè. Kounya si l te la m t ap byen rilaks mwen. Men malerezman l pa gen tan pou mwen ditou. Epi lè w tande w gen yon lòt moun, yo pral al pale w mal, yo pral al di w sesi. Mwen kòmanse bouke avèk bagay sa mwen menm. Depi maten, kouzin mwen pati, e l di m konsa ti pouchon ap vin la jodi a. Men lè l ye l poko janm vin. Ala traka papa. Humm. E travay kouzin mwen pa renmen fè. Pou kouzin mwen bat jodi a pou l vini pou l jwenn mwen prèske fin fè travay. Jodi a la, ni m p ap netwaye pi a, kouzin mwen k ap netwaye. Li k ap netwaye pi a jodi. M p ap manyen pi a. M fatige wi. M nan lari a twòp la wi. Poko janm ka pote yon solisyon non. Eseye kite yon mesaj pou Samara. Kite yon mesaj pou li paske m pa tande l depi avan yè m te ekri l la m pa tande l. A m pa wè blofè yo bay pou Kali a tou. M pa ret la pou kò m non. Fè yon ti mache m. M pa ret la pou kò m non. Kouzin mwen pa renmen fè travay twòp. E pou tande li gen ti pouchon. Ti pouchon sa pitit. E oh! Kouzin. Depi lè m tande w ap pale, sa w gen la? Non, w konnen m la pou kont mwen. M ap pale, m ap fè m ap fè yon ti chante. Depi maten w leve a kounye a m travay la? Non, ou konnen kouzin renmen fè travay. Chaje. Bon wap bale ou pa menm nan rive sou anvan wap bale. Non kouzin, jodi a e pou ou m kite yo. Kòman pou mwen kite yo a? Pou ou kouzin. Bon ou wè m pat la m t al fon ti lè deyò a poukisa w pat fin fè tout travay yo nèt? Non poko. Te kwè w di m ti bouchon tap vin la jodi a kouzin. Wi lap vini l bonè toujou, lap vini. Enben kounye a, konsa w ap resevwa l la, depi maten w leve w pa janm fè anyen. An, e sak fè w pati w pa janm vini an? Pi a e ou menm k ap netwaye, ou pa renmen fè travay twòp. Enben bon, kilè m ap fè travay? Bon, m al lekòl. Kounye a, jodi a m jwenn yon ti brek, m ale, m al pran ti lè deyò, ou te bezwen pou m te leve pou m te fè travay tou. E ou menm poukisa w la a? E pou Bondye te fè ti bouchon parèt la, li te jwenn pi a eta sa. Bon, mwen k ap monte etaj la pou m poko bay esplikasyon pou l vini, kote l ap fè li, mwen m ap fè l vini. E mwen pou ba l esplikasyon pou l vini. An bon gen chans. Oh, piti. Manje lòt bò a. Al pije pen. Al pije. Al jwe pwen la. Franchman m santi m raz avèk bagay sa yo mwen menm. Paske Carly wè m renmen l lan ki fè lap fè m tout bagay sa yo. Fè m santi m raz. M kòmanse ta la pral al ale wi. Salut bella. Ou anfòm? Salut. Ou ka fè yon ti chita kote la? Sa va byen wi. Salut. Chita kote la. Ou pa reponn mwen. Bon, sa fè sa. Sa se yon mank edikasyon kanmenm. Sa pa pou mwen menm non mesye. M ta pral lakay mwen, m oblije fè yon ti chita. Malonèt sa rèd. Malonèt sa rèd. Sa pa bon mwen menm. Nèg la di pran chita, l gentan poze. Gen nèg legliz la. m deyò a, m ap mache. Ou konnen m wè tan an bèl, m leve, m di a, m al fè yon ti, m al fè yon ti mache deyò a bò pak la. Ti mache m ap mache, a ki moun? Pandan m ap mache m tande yon moun rele Stacia. Kounye a lè m vire gad dèyè ki moun ou konnen m wè? Jerry ki rele. Kounye a la, m sezi. Kounye a lè m al jwenn li, m t ap pale M twonpe de non an. Bèbè a? Wi. Ah ok. Ou konnen, jodi a li pale avè m byen bèl. Kounye a m mande poukisa li pran nimewo telefòn li pa janm ekri m, li di o non li te an vwayaj, telefòn li pèdi, bagay sa yo, di sa, yon pakèt pawòl l ap ban m. Kounye a li di wi, fò nou ret an kominikasyon, l ap ban m nimewo telefòn li ankò pou nou pale plis. M oblije ba li l. An m wè se yon timoun li byen saj, bagay sa yo. Ah, e atè w ap koule. Men sa k di w kouzin, si l pa gon lòt moun, yon lòt bagay dèyè tèt li. Ou menm ou di pou zanmi li menm li gen dwa gon lòt bagay dèyè tèt li. Enben cheri. Ou konn gason kòman yo ye. Enben se mwen k ap pale avè l cheri. Mwen k ap pale avè l. Bon mesye, kote m vin kwaze a mafya a? Sa yo pa m nan lari menm. La papa. Sa pa nou fè. Ki wap bay la? Chita monchè. Lari a menm m ap brase menm. Ou konnen m pa ka ret lakay mwen. Yo, sa k regle menm menm? Ah, a nou papa menn, yon lòt wonte m sot pran la ankò papa. Wap di m la baz? Wi menn, yon lòt wonte m sot pran la menn. Sa k pase menm? Sa k gen? Ah, yo, m santi m raz menn, de lòt bò a menn, sou lòt, nan pwent pak la lòt bò a menn. Epi menn, m fin voye yon mesaj pou Samala menn. Samala menn, gwo demwazèl la menn. Ya menn, m voye yon mesaj pou li menn, epi kounya m vin santi m raz menn. M ap antre lakay mwen pandan m ap dekwaze la frè, m voye je m. Manzè te chita la, egzakteman kote w chita a. Li kwaze. Kòman w wè manzè menm? Si w pran yon cho konsa, e pa mwen k ap eksplike w, ou pale twòp. Kounye a m dekwaze. Lè m rive la, bagay yo pran pi rèd. Mwen k fè sou moun pou m chita. Lè m adrese l ankò, manzè pa reponn pi rèd. Gade, e gade m gade m wè e dlo l te pwale. Men, ou gen fòs wi ti nèg. A monchè. Anben depi nan lari a w ye, anben yon jou, yon lè, yon nenpòt lè m ap annik rele w m di w m fè de twa wi. Eben, yo poko janm di m anyen menm. Nenpòt lè m ap fè de twa menm. Yo, pou mwen. Monchè, yon ti sexy byen nòmal menm. Manzè fè koup epi li penyen alonj menm. Manzè a yon bagy sou li, sandal li nan pye l. Byen nòmal menm. Manzè pa mal non mama menm. Depi w di m li pa mal, m konnen l pa mal. Paske ou p ap ban m manti menm. Men sa k gen menm, ou toujou kwaze avè yo epi pou y ap sote w. Men mwen m nan lari a m pa janm kwaze avè yo. Ou menm, ki lari ou fè? Men m toujou kwaze avè w. Ou pa, anben, ou toujou kwaze avè m, men ou pa konn depi kilè m nan lari non. Genlè m pral kòmanse, m ap ba w pi souvan. E pou kò m te ye lòt bò a la? Pou kò m te ye lòt bò a? M pa bezwen moun non mwen menm pou m fè lari. Men pa cho mwen. Si w bezwen, si w bezwen, si w bezwen kwaze avè yo, anben kanpe nan do m. Menm ke m poko leve yo, men kanpe nan do m. Men ou gen espwa ap leve yo kanmenm? M pral chanje taktik la monchè, poze w. M panse sa. M pral chanje taktik la men lòt semèn nan, lòt semèn nan te mèt se machin pou m lwe wi. Te mèt se machin pou m lwe, m ap lwe machin wi. E bon bagay konsa li ye. M pral chanje taktik monchè. Epi apre sa menm sa, sa w fè menm kòm aktivite menm? Ah ou konnen frè, nou poze menm, al travay antre menm. Dèfwa lè n fatige, dèfwa lè n fatige menm nou fon ti poze menm. Ou menm tou m fon ti poze tou piti apre sa m pran lari ankò, ou konnen m pa ka ret dòmi nèt mwen menm, m pa ka ret anndan nèt. Ah konsa li ye la. Wi m pa ka ret anndan nèt. Mwen menm tou menm m pa prèske sòti non apa se dènye fwa m te kwaze avè w la menm. Yo cheri a rele men pa de bri l pa ban mwen lè m antre lakay mwen. Moun fou yo menm, moun nan kite fanm, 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 fanm ap pote w ale, moun fou yo menm. Nou oblije. Fanm ap ba w bri, fanm ap ba w bri, w ap fè lari ou deyò, ou deyò, bon nan lari fanm ap ba w bri. Ap fè de djòb menn, ap fè de djòb pou kòmsi pou l reponn avè bezwen nou. Pandansetan, pandansetan, ou pa janm moutre nou, ou pa janm moutre nou madanm ou non. E pa gen tan menn, sa m sot di w la. Ou pa janm moutre nou madanm ou. Lè l antre, l tèlman fatige, l tou kouche menn. Sa m di w lan, alè si m la m tou ba l ti masaj men si m pa la tou menn, m oblije lè m vini m jwenn li gentan dòmi. Anben, bagay Romeo e Juliette k ap regle. Ou nan masaj. Oblije men. Defwa fò w fè moun nan ti plezi tou. Men lè w pa tèlman sou sa vre. A m di w lan, men fò w moutre moun nan menn. W ap. ap pale kòmsi sa w ap pran bouch la pran l menm. Monchè, w pale twòp la tande. Jan w wè a la papa, ban m moute nan ba a anlè a papa, m al jwe yon ti byè papa. Ou pale twòp la. Ou pale twòp nan zòrèy mwen la. De bagay fanm, de bagay fanm plasaj, de bagay plasaj w ap pale, bagay sa yo m pa ladann. Yo, Bagay cho papa, bagay cho, bagay cho. Pa nan bagay plasaj a nèg frè m. Fon ti koze la toujou. Ye, ye. Kèt mesye. M santi m fè ti kou mwen alonj. Gade mwen menm san pale. M pa kwè sa mwen. Dènyèman m te sòti m pa t di l li te fache sou mwen. M pa kwè l t ap sòti vin la tou pou l pa di m. Mwen tèt frèt mwen, mwen tèt frèt. Men lè m rive lakay, bon m wè ki abiman k sou li, pou m wè se pa avè l, se pa avè madanm nan misye kwaze. Oh, gad kote m t ap touye Ziko mesye. M poze antouka m ap swiv. Se ba cheri yon bri la m. Li ka fè yon bagay m pa vle, sa pa vle di otan e pa koze li ka koze kont koze l, men e pa sa k nan tèt mwen menm. Paske mwen se yon timoun ki saj, m pa toujou vle l pou zanmi m. An palan de sa kouzin, ou pa rele ti Pouchon? M pa ko rele l non. Bon li te di m li t ap vin la e jodi a l ap vin la, bon m poko rele l. Bon mwen menm m konnen ou t ap vin, ou t ap parèt ansanm a ti Pouchon. M te pa, e li m te di m t al dèyè. Sèlman m te di m t al vòlè. Men kouzin, pou depi maten w pati, kounya w ap rantre? Konbyen tan m fè deyò konsa? Non, ou pa serye kouzin. Bon m pa fè anpil tan deyò. E pa talè a tou di m m gentan vini. Kilè l ye la kouzin? Kilè l ye? Meni, sizè. Kounya w ap rantre? Epi? Ebyen lè m te di m t al pran wi. Sa m te di m t al fè ankò? Men mwen menm m pa ka al pran lè tou? Ah, sa e koze. M te di w al ou pa t vle. Aprè sa m p ap chita nan kay la chita pede fè travay fè manje. Ebyen pou w pa mare, pou yo pa mare w ka toujou soti. Bon m te di w m ap soti ou pa t deside m soti. A nan ka pou nou te rete w ta gonfle. Fò m soti. Maestro, jodi a m pa al lekòl. M oblije al pran ti lè deyò, m pa ka rete tout tan anndan kay. Pitit, enben, lè m fin fè travay la, m pa konnen m pral bay yon kout fil, swa si m te vle pran l t ap pi bon. M te konn pran ti dòmi. Bon, se ki non bale non, mwen pa janm fin bale sa toujou. M fini, m fin bale wi. M ap gade w k ap lage sa m t ap fè travay. Enben, m pa konn fè travay deja. Se premye fwa m ap fè travay. Ya men ou ap dèyè ti fanm ya men bagay fwaye l ap pale. Degaje w. Mesye, li pa janm fasil pou al prezante ka yon fi. Ou toujou strese, ou pa konn sa k pase, sa k pral pase. Men antouka, n ap eseye fè tout mwayen posib yo pou nou parèt konvenkan. Etan done l di m tou se avèk kouzin li l ap viv. M panse kouzin nan ap byen resevwa mwen. Men paran yo konn tèlman ap fè fòkè pafwa. Depi yo wè se jèn ou yo prezante ka yon fi, poze yon tas kesyon, mande w sa w ap fè nan lavi a, se pa vagabon w ye. Pandan yo pa konn vagabon pa ekri nan vizaj moun. Ou konn tchas ou konn byen fèt ou byen fre. Ou se yon bon vagabon, epi nèg ka djed la li menm li k moun serye a. Sa rive souvan, y ap kritike moun ki gen djed epi yo chwazi jije sa k sou tèt moun nan, men yo pa konnen moun nan, e sa k nan kè l la, sa k nan anndan tèt li a k bon. Donk, demwazèl la epate m anpil, m renmen l anpil. M pa pral prezante lakay li vre, m pa prale vre. E m t ap tann jou sa tou. Fò m mete m byen fre tou wi pou m ka konvenk li tou. E konvenk kouzin nan tou pou l aksepte m nan fanmi an. Paske ou pa ka ap travay pou pa gon moun nan vi w ki pou ede w jere. Ou pa ka jere kòb ou pou kont ou. Manje nan lari toutan pa li k solisyon an. Men si w gen yon moun nan kay la w ap fè pwovizyon, m panse w ap ka alèz e pou w manje pi byen tou. Men mesaj moute, poukisa ou gade mesaj ou pito ap vin mande m kot ti bouchon t ap vini la. Men kouzin m ka mande w pou li, si w te di ti bouchon ap vin la m ka mande w pou li kouzin. Men pa mwen te di l ap vini, l ap vini l poko. Tann gade m wè kiyès ki ekri m. M pa rele non, li pou rele m. Kouzin, di m kiyès ki ekri m la? Kiyès? Jedla. E ki pwoblèm ki gen nan sa? Ah, ki bagay Jed sa kouzin? M pa reponn li non. Poukisa w pa reponn li? Ah, m pa reponn li kouzin. E pa w pa reponn ti gason an? Ah kouzin, m pa reponn li, m ap reponn li aprè. Oh oh, bon moun nan ekri w pa fè anyen, sa w fè la ou pa reponn li? Kouzin, ti gason sa li anmède m twòp. Manje nan lari pil grès ka fè tansyon, fè kolestewòl, twòp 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 lwil. Se sa k fè lè w gen yon fi nan kay la li toujou enpòtan. Fi a li menm ap konn kòman pou l pran swen l tou. Epi pa sèlman pran swen vant ou, pran swen tout kò a, paske sa enpòtan tou. Donk e nou gen pou n kwaze la, m pral lakay fi a la mesye. M poko menm rive kè m ap sote mesye. Ooh! Sa ou pa menm rele Izi One fè Izi One al prezante kay fi a avè m wi. Izi One pa nèg ki nan ki nan vi deyò l gen madanm li. Li ta toujou nan kouzin nan. Izi One pa nan vi deyò, misye misye se yon nèg ki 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 plizoumwen serye. Se nèg Ziko a pou m te jwenn wi. Nèg Ziko a. Nèg sa twò detay pou mwen pafwa. Sa twò detay pou mwen. Bon antouka, m prale m panse m panse tout bagay ap pase byen. M prale m panse tout bagay ap pase byen. Èske m pa ta pwofite rele l tou? Èske m pa ta pwofite rele l pou m pou m mande l si tout bagay oke pou jou a? Èske m pa ta pwofite rele l? Ban m ban m eseye rele l pou mwen. M eseye rele cheri a. Jude lan mède m twòp. Ou kòmanse enève m la tou. Kòman mwen ki enève w la? Nan kisa m enève w la? Ebyen mwen ki te bay bagay la pou ou. Wap di m ekri m ekri l ekri l ekri l ekri l. Sa m pral di ansanm avèk li? Kouzin, ti bouchon ki ekri. E vre? Ki rele m la wi. Anben li genlè ap vini an. Alo?